Bonjou bonswa tout fanatik Haiti vs Foot, nan video sa nou pral pale de preparasyon medam yo pou koup du mond 2023 kap fèt an Ostrali, nap gen pou nou wè match amikal ke medam yo gen pou yo jwe e kondisyon medam yo ap gen pou yo rive an Ostrali e nap genyen pa la swit nan menm video sa pou nou pale de pwen fò e pwen fèb medam yo pou koup du mond sa. Ou sou Haiti vs Foot, ret fokis. Depi tanto 3 semèn, seleksyon nasyonal feminin nan ap prepare koup du mond li, kote yo te chwazi Swis pou yo te fè kan de baz yo, pou yo te prepare koup du mond sa. E nan menm moman sa, yo te jwe yon match amikal kont ekip Malt, kote yo te bat match sa 5 0. Nan match sa, nou te remake yon ekip ayisyèn ki te vrèman siperyè pa rapò avèk ekip Malt lan, malgre absans Dumornay, nou te arive bat ekip Malt lan 5 0. Men nan match sa, se pa skò a ki te vrèman enpòtan pou nou, men se te fason ke nou t ap kreye, fason ke nou t ap konbine plan de jeu an, èske li te respekte. Dumornay pa t jwe, se jis ke li te gen yon surcharge akoz de antrenman, donk antrenè a te prefere ke li repoze. E te bay yon jwè tankou Sherley Jeudi plis tan pou l te kapab eksprime l, paske nou konnen jwè sa te sòti anba blesi. Dikou, sa te vin ba l posiblite pou l te eseye chanje plan taktik, kote nou te wè nan match sa, li te mete Kettna Louis nan mitan tèren an, alòske nou konnen Kettna Louis, kòm dabitid, li konn jwe an defans. Tousuit aprè match sa, grenadyè yo te genyen pou yo te kite kan de baz yo, kote yo te fè anviwon 2 ou 3 semèn an Swis. Yo ale an Kore di Sid, kote ap gen pou yo jwe yon match samdi 22 jiyè, toujou nan kad de preparasyon koup du mond. E pa la swit, y ap genyen pou yo ale an Ostrali, kote yo pral kanpe pou yo kapab antre nan koup du mond lan, e an menm tan y ap gen pou yo jwe yon match amikal kont yon ekip rejyonal, men malerezman match sa ap fèt an ui klo, kote nou p ap kapab jwenn match sa, e menm match kont Kore di Sid lan, se yon match ki ap fèt trè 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 ta, dizon ke pou nou menm, l ap a 4 è di maten, gen anpil moun, se nan kabann yo y ap ye. E n ap fè tout efò nou pou kapab jwenn repriz match yo sou chanèl sa. Kounye a, ann antre nan pwen ki vrèman enterese nou, ki se pwen fò ak pwen fèb medam nou yo. Ou menm ki konn abitye gade match medam yo, li fasil pou di ke pwen fò medam yo se an atak e pwen fèb yo se an defans. Men, pa bliye gon ti bemòl. Bemòl ki genyen an, se ke le pli souvan, lè ekip ayisyèn sa ap jwe avèk dè ekip ki plizoumwen striktire, ki plizoumwen mye plase pase l, se ekip ayisyèn nou jwenn a la defansiv. Donk, se yon ekip ayisyèn ki toujou ap defann. Donk, si nou toujou di ke feblès ekip sa se an defans li ye, poukisa lè n ap jwe nou pa toujou pran 4, 5, 6 gòl? Se ki fè ke nou kapab toujou di wi ke pwen fò ekip sa se toujou an atak li. Nou pa pral kouri di tou ke pwen fèb ekip sa se an defans ke li. Le pli souvan, sa m toujou remake, se toujou yon defayans taktik oubyen yon demotivasyon bò kote jwez yo, sitou tout seleksyon nou yo toujou gen yon moman ke yo krake, gen yon moman ke yo lèse yo ale. Pafwa nou pran gòl twò bonè nan match yo, pafwa nou vin, swa nou twò konsantre, nou vin pa ka jere match la. Men efektivman kounye a nou kapab di ke nou gen yon mank nan defans, sitou ke nou konnen Claire Constant ki te vrèman yon kad, yon jwez ki te vrèman enpòtan nan defans lan, ki malerezman ki blese, ki p ap nan koup du mond lan. Donk mwen swete nou tout ki la k ap gade videyo sa pou n swete jwè a bon retablisman, paske li deja opere nan moman menm ke n ap pale a. Wi, efektivman, ke nou kapab konsidere ke an defans se la ke feblès nou ye, men an menm tan si atak la se la ki pwen fò nou, fòk nou eseye chanje de sistèm pou n di ke nou pa pral bay yon ekip yon posesyon boul pou vin pase boul sou nou pou di ok, men m ba w boul la epi nou menm n ap defann, lè n ka atake n ap atake, lè n ka pran yon kontratak n ap fè sa. Sitou nan moman la tout ekip konn stil de jeu sa yo, tout ekip kapab defann, tout ekip ka kontratake. Donk, mwen panse ke li lè li tan pou nou sòti nan jan de sistèm sa yo. Lè nou wè ke nou gen posibilite, paske chak match gen tan fò e tan fèb ladan yo, lè n jwenn tan fò nou an, se pran n metrize, paske gen anpil ekip nou konn tèlman surestime ke nou panse ke ekip la pi fò pase nou, nou ba l boul, e nou wè se nou menm ki nan erè, ekip la li menm, lè w ba l boul konsa, li gen konfyans, li jwe, epi. nan pase balon, pase balon ka ba w yon grenn gòl, epi gòl sa kole nan gòj ou ke ou pa menm ka reyaji pa la swit. Men m panse anpil fwa, lè nou gen boul nou, n ap konstwi, nou pèdi boul la, men an menm tan nou gen yon plan taktik kote pou nou rekipere boul sa byen rapid. Mwen panse yon ekip nasyonal ki baze sou yon plan de jeu konsa, kapab fè mye nan koup di mond sa. Pwen fò, pwen fèb, mwen panse ke se tout ekip ki genyen. Men kounye a, ki estrateji n ap mete an plas pou n byen eksplwate pwen fò nou yo? E an menm tan tou, ki estrateji n ap mete an plas pou n eseye limite lè dega lè nou nan moman feblès nou yo? Mwen panse ke sa, se travay coach lan pou l pale avèk jwè yo, pou l byen byen defini plan taktik li. E mwen panse nan seleksyon nasyonal sa, nou plen kalite, kote nou ka fè diferans lan nan mondyal sa. E kisa nou ka espere de medam yo nan mondyal sa? N ap devlope pwen sa nan lòt videyo. Swiv nou pou w ka toujou rete enfòme de spò lokal e ekspatriye nou yo.